sou sòl la, nan zòn nan, depi w wè nèg sa, ou wè se Tony Mix, mesye siksè a. Aww Kòman nou ye la? M espere ke nou anfòm, pa jan n ta vle a non but n ap fè efò kanmenm. Jodi a m te vle fè yon ti videyo pou m te di tout moun mèsi ki te fè deplasman, ki te vin enjoy nan pwogram Chili a. Gen anpil bagay ki merite chanje. M panse ke Ayisyen parèy mwen, nou menm ki soti Ayiti pou pa bon, pou mizè, pou pa ka travay, pa gen manje, nou vin yon lòt kote, fò nou ba yon bon egzanp. Egzanp lan se kisa? Se pa vin nan peyi moun yo, ou vin goumen, ou vin fè bif, ou vin fè klan. Non. Lè w vin nan peyi moun yo, se use may ou pou fè lajan, pou kreye biznis. Sispann fristre de sa moun genyen, kreye pa w. Ok? So, nan pwogram sa gen anpil bagay ki merite chanje. Ok? So, o nivo sekirite, mank de sekirite, se pa manti ditou. But, gon show m fè tout kote, gen moun ki renmen l, gen kèk moun ki pa renmen l tou. Afè de voye tenis, m just pap fè l ankò. But, majorite moun renmen l, li pote yon vibe. Men gen moun tou ki just pa renmen l tou. Pa gen pwoblèm, n ap jere sa. M pa kwè ke yon bèl pwogram konsa, se nou menm ankò ki bay ti dezòd. So nan fen pwogram nan vin gon ti dezòd, moun ap voye ti kanèt sou moun, ki vin kreye yon panik total, fè tout moun vire al lakay yo. So bagay sa yo nou pa bezwen yo, nou an 2019, n ap tiye moun lontan, n ap goumen lontan, sa ap itil nou on mèrd. Aktyèlman la, Ayiti, peyi nou, tenten k ap regle, tenten, pa gen moun k ap panse pou nou. But nou menm ki nan lòt peyi fò n ka panse pou tèt nou. Pote yon bagay de nouvo. Fòk nou bay yon bon egzanp nan peyi moun yo. Paske peyi an pa pou nou. Sispann kreye bif, goumen, team. Pa p itil nou mèrd. Se lajan pou n fè pou n voye lakay nou. Okipe fanmi nou. Ok? So, la m vin an Ajantin. M fè 2 pwogram Ajantin. Kòmsi se yon lòt piblik. Kòmsi wè moun yo vin danse, moun yo vin enjoy. Moun yo fè foto, nou pale, nou vire, nou fè tout bagay. But lè m fin fè tout bagay la, so, gen bagay ki pa ladan l, kòmsi konnen gen moun ki pa ladan. So, you know. So, m panse ke gen anpil chanjman pou ki fèt nan pwogram sa. Nan pwogram sa, laptop mwen kraze, ekran laptop mwen kraze. Se Ted Bounce ki kite laptop pa l la prete m pou m fè rès toune an. Epi m ap remèsye Jerry MG Bòlèt ki gentan voye laptop la pou mwen. Mèsi frè m, ou sou kè m, ou se premye moun ki mennen m Chili. M p ap janm bliye w, jamè. Epi n ap di mesye, anpil love pou nou medam yo, moun ki te rantre, moun ki tounen ak tikè nan men yo, ki pa t ka rantre. M panse ke yon lòt fwa n ap gen chans pou n gen Tony ankò. So, nou pral panse de kote pa nou. Nou menm tou, repanse bagay yo, resezi nou. Paske peyi moun yo pa pou nou. Pa vin fè okenn makak ladan l. Nou parèt lèd anpil devan zye tout moun k ap gade nou. Anpil love pou nou, respè, chapo ba pou tout moun ki te fè deplasman an vin sipòte m nan tout event ke m ap jwe, tout kote m pase, toujou rèd, toujou pak. M ap di nou mèsi, m renmen nou, san nou menm pa gen Tony. Nou konn sa deja, se nou k fè m sa m ye a. E ou menm ki ti jèn k ap gade m la, pa dezespere. Depi tèt ou pa koupe, respere met chapo. Ou konn poukisa? Gon kote m soti pou m rive la. Yo te di a ou pa p anyen. Ou pa Bondye, ou pa ka deside pou lavi m. Ou pa ka di m m pa p anyen. E nèg anlè yo ye, travay. Gon bagay pou konn fè nan vi a, bat pou gon bagay pou konn fè, pou moun toujou gen bezwen w. Wè lè w fè siksè nan boul figi yo, konn sa yo pral di? M di yo sa pou one love.